Mwen se manman Mika. Mwen vle remèsye nou chak ki la pou jès sa a ki touche tout fanmi an. Mika pa mouri. Mika pa mouri paske nou la a. Premye mizik Mika te konpoze, se te you 24 desanm. E mizik sa a montre ke Mika, tout chagren li, se ke tout Ayisyen pa t gen kapasite, opòtinite, pa t gen chans pou kapab viv yon vi, yon vi ki nòmal, yon vi ke nou gen dwa genyen abondans. Men m ap pwomèt nou yon bagay. Mwen la avèk Lyonel, bon nou pa konnen m, men nou konn Lyonel. Mwen la avèk Melody, mwen la avèk Ti Lyonel. E Mika pa mouri paske Mika kite yon eritaj. Se chak jou ke n ap di, mezanmi, èske n ap gen tan fè tou sa Mika mande n fini pou li? Mika pati avèk de kalite pwojè. E mwen menm, ki se manman l, lè yon manman wè pitit li ap mouri, mwen konn mande m ki kouraj, ki kouraj ke m kab genyen, pou m kab pale avè n kwè li a. Men mwen gen kouraj paske m gen Bondye dan vi mwen. E yon mesaj ke m genyen pou tout moun, se met Bondye dan vi nou, fè bon bagay. Mika, se mizik li vrèman ki fè ke moun renmen l. Men se sitou jantiyès li, jenewozite li, lanmou ke l genyen pou tout moun. Mika se yon moun ki gen kè nan men, li pa kab wè yon moun ap soufri. E nou menm, la famille Benjamin, nou genyen yon misyon, se ke pou nou fè tou sa ke nou konnen pou ke peyi sa a chanje. E n ap kontinye travay pou sa. E m ap di tout moun bonjou. E m ap pale menm jan avèk manman m. Mika, menm si li pa la avè nou an chè, men li toujou la avèk nou an espri. Paske rèv ke l te genyen, tout rèv ke l te genyen, se te pou peyi l, pou Ayiti. E nou menm ki la toujou, n ap kontinye travay pou ke rèv li ateri. E kòm mwen nan medya, m ap mande tout moun, paske se pa yon travay ke mwen menm mwen pral fè avèk la famille Benjamin, men se yon travay ke nou chak nou pral fè. Paske si chak moun ki tande, chak moun ki nan peyi a, mete lanmou nan kè l pou moun ki sou kote l lan, ebyen nou p ap gen pwoblèm ankò. Donk se mesaj sa ke m ap bay, se yon mesaj lanmou pou nou kapab viv nan yon peyi, jan Mika di l lan, se yon pèl. Pou nou netwaye wout yo, pou nou plante, pou nou viv ak lanmou youn pou lòt, pou nou pa gen rankin pou lòt moun. Se mesaj sa ke Mika t ap pote, se mesaj sa ke nou chak nou genyen pou nou pote tou nan kè nou, pou ke nou genyen Ayiti sa ke Mika t ap chante pou nou an. Nou p ap twò rete nou paske ou pa twò pale nan medya, men ki mesaj oubyen ki mo ou ka voye bay petèt moun ki nan zòn nan ki fè aktivite sa, men petèt Ayiti tou k ap tande w la? Mwen menm, m ka di ke mwen trè, trè fyè de pitit mwen. Mwen fyè de sa valè ke mwen menm avèk manman l nou montre l, non sèlman pou tèt pa l, men pou zanmi l, pou antouraj li, pou peyi a. Paske Mika fè vi l ap chante peyi a. E m ap di nou bagay, Mika te, misye mouri ak anpil kòlè, kòlè kòmsi pou l wè eta ke peyi a ye a, eta ke atis ye tou nan peyi a, eta, se pa posib ke se peyi nou li ye. Se yon peyi ki gen yon istwa tèlman ekstwòdinè, nou pa ka konprann kijan fè ke se konsa peyi a ye. Peyi a ta dwe fèt yon peyi ki bèl, ke tout Ayisyen viv ladan alèz, ke yo kontan peyi yo, ke touris ap rantre, ke tout moun ap travay, moun ap debouye yo, men nou wè se pa sa k ap fèt. Mwen, m pa konprann sa k ap pase la. Men, m konnen nou te bay misye anpil lanmou, e misye te bay anpil lanmou otou de li. Gen de bagay de Mika m pa ka rakonte tout la, gen de bagay ke m konn wè misye fè. M konn di kèt mesye, misye, m pa konn, misye genlè gen yon misyon. E m panse li gen yon misyon. E tou sa m ka di ki ban m kouraj, se ke m di ke Mika byen pati. Li byen pati dan le sans ke li pati lè yon moman kon bagay l ap fè ke l te renmen. Li fè yon spektak, yo di m pa gade l non, m poko ka gade l jis kounye a. Yo di misye fè yon bagay tèt chaje lòt bò a, tèlman misye konn, kòmsi mwen misye ap vole, mwen m pa konprann anyen. Men, m wè l vini ak drapo l nan kou l, drapo peyi li. Donk, gen yon pakèt moun ki pretann, e pou sa misye te reprezante pou peyi a, èske yo ka wè kò misye ankò Ayiti, èske gon fineray ki ka fèt petèt an Ayiti pou pèp misye, pou fanatik misye, pou moun ki te renmen l? Kisa w ka di de sa? Mwen konprann sa, men Ti Lyonel ka reponn kesyon sa a. Ti Lyon, ok. Ti Lyon, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm. E gen gon pakèt moun ki, ou wè sa k fèt sou entènèt la deja, ou wè sa misye te reprezante, gon pakèt moun k ap atann, yo ap wè Mika oubyen y ap wè kò Mika ankò an Ayiti. Men, daprè enfòmasyon sou entènèt la, nou p ap wè l ankò. E kisa w ka di? Enfòmasyon yo di ke pou Ayiti, n ap fè nou konnen. So, n ap fè nou konnen byento, men Mika ap tounen nan peyi l. Mika ap tounen nan peyi l. Bon bagay. Bay Ayiti lanmou. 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 Pi gwo bagay ki genyen se bay. Renmen frè nou. Renmen frè nou ak sè nou. Renmen ak sè nou. Distribye lanmou, l ap tounen vin jwenn nou sou mil fòm. E n ap sezi de lè jan vi n ap chanje. E chanje fason de panse n. Pa rayi moun. Pa renmen moun, nou pa bezwen konnen. Lè w fè yon bagay pou moun, ou pa bezwen atann anyen de li menm pou l remèt ou li. Anvan tou. Fè sa ou fè l nan non Bondye, ou fè pou li. Renmen tèt nou. Renmen tèt nou.